Hello, hello everyone, I hope you are doing good. Salut tout moun, m espere n anfòm. Byenvini ankò nan kou anglè nou an, kote n ap kontinye aprann anglè nou an ak bon jan metòd, ok? E jodi a, nou pral wè diferan fason k ap mande yon moun kòman l ye an anglè e fason pou reponn a yo chak, ok? Se de erè ki trè kouran anpil moun komèt, ok? E lè w ap reponn a kesyon sa yo, ok, paske yo chak gen fason pou reponn a yo menm, ok? Donk, si yon moun di w what's up, ok, ou pa pral di m I'm good, ok, I'm fine, I'm great, ok? How are you doing? Ok, I'm good, ok, or I'm doing good, ok? Non. What's new? I'm fine, I'm good. Non, ok? Donk se de erè ki trè trè kouran. E kèlkeswa nivo w gen w ap gade videyo sa, kontinye gade l jiska lafen paske gen anpil, anpil erè ke moun souvan komèt lè w ap reponn a kesyon sa yo. Ebyen n ap ede w prete atansyon a yo menm. An pasan, ou menm ki nouvo sou chanèl la, abòne, e sa ap fè nou plezi, like videyo a, ede n nan pataj yo pou travay la kontinye vanse. E ou menm ki bezwen yon gwoup pou pratike, WhatsApp ou Telegram, n ap mete lyen de gwoup pou ou e nan deskripsyon videyo a anba la menm kote w wè m lonje dwèt mwen an, ok, ou kapab entegre yon gwoup konsa pou w pratike e lang ou davantaj, ok. So let's get started, an nou kòmanse, ok. Vwala, ways to ask and answer how are you, ok, e fason pou mande e reponn kòman w ye an anglè, ok. Vwala. E premye fason nou gen ki trè kouran, how are you? How are you? Ok? E nou te pale de diferan son yo deja, se yo menm ki kontinye ap mete an pratik. Si w te rate videyo sa yo, al gade yo, ok? Premye videyo ki te fèt sou diferan son e anglè, ok? Donk se yo menm k ap kontinye mete an pratik. Prete atansyon a sa ou tande, repete paske m pa pral redi w men kòman pou fè chak son la, ok? Jis prete atansyon, tande byen epi repete, ok? N ap vanse, ok? Vwala. Nou gen How are you? How are you? How are you? Ok, sa prèske pwononse tankou yon sèl mo. W a vin jwenn avèk son A. How are you? How are you? Ok, kòman w ye? Ok, pou m reponn, m kapab di I'm good. I'm good. Ok, I'm oubyen I am. Ok, fòm kontrakte a se I'm. Fòm long lan se I am. I'm good. Ok, mwen byen. I'm fine, mwen byen. I'm great, mwen trè byen. I'm okay, ok, mwen byen toujou, ok. E si m vle di mwen byen mèsi, I'm good, thanks, thanks, ok, mwen byen, mèsi, ok. Oubyen m ka senpleman di good, se sa k fè m mete sa antre parantèz, m ka senpleman di good. How are you? Good. Oubyen m jis di fine, oubyen m jis di great, ok, m pa menm itilize I'm nan, ok. Vwala. Oubyen ankò w kapab di pretty good, pretty good, ok, pretty. Ok, pou di trè byen. Ok, ou kapab di pretty good. Pretty good. Epi ou di good sa dèyè l. Ok, oubyen m di pretty well. Ou kapab di pretty well, well. Ok, konsa m tou, konsa tou la m kapab di I'm well, well. Ok, vwala, men l pa tèlman kouran ke sa yo. Ok, vwala. Oubyen si w pa twò byen, oubyen si w pa byen a kesyon sa, ou kapab reponn, Not good, not good, ok? E si moun nan di w kòman w ye, m jis di, m pa byen, not good, not good, ok? Si m ap di pa twò byen, ok? Not so good, not so good, good, pa twò byen, ok? Not bad, not bad, ok? Pa al fè son T a la, not bad. Non, T a prèske pwononse tankou yon D la, ok? Oubyen l prèske pa parèt, ok? Not bad, not bad, ok? Pa mal, ok? Vwala, la se si w pa twò byen, ok? E dezyèm fason w kab mande yon moun kòman l ye se How are you doing? How are you doing? Doing, doing. How are you doing? How are you doing? Ok? Kòman w ye, ok? Sa k ap fèt, ok? Ebyen, pou m reponn a kesyon sa, se I'm doing well, well. Pa di I'm doing good. Non. Pa di sa pou mwen. Lè w di I'm doing good, ok, li vin gen yon lòt entèpretasyon nan sans m ap fè de bagay ki bon, ok. Lè moun nan mande w kòman w ye, how are you doing, se I'm doing well, well, ok. Mwen byen, ok, m anfòm, ok. Pa di I'm doing good, ok. Se yon lòt entèpretasyon l ap gen. Se yon erè ki trè kouran, anpil moun komèt. Evite l, ok. Men si m pa byen, m ka di I'm not, m senpleman fè not antre la. I'm not doing well, ok. M pa byen, ok, m pa anfòm. Ok, si m ap di pa mal, ok, m ka di not bad, not bad, ok. A kesyon sa tou, m kapab di not bad, ok. Vwala. N ap kontinye, ok. What's up, what's up, ok. Lè w vle mande yon moun sa k ap fèt, ok, sa k gen la, sa k ap fèt, ok. What's up, hey, what's up, hey, what's up, ok, sa k ap fèt, ok, oubyen sa k gen la, ok. E pou m reponn a kesyon sa, pa al nan sa, pa al di I'm good oubyen I'm fine, non. Ok, m kapab reponn not much. Lè moun nan di w what's up, ou ka reponn not much oubyen not a lot, not a lot. T a la pwononse tankou yon D. Ok, m di not a lot, not a, not a, not a, not a lot. Ok, nothing much, nothing much, nothing special. Ou ka itilize yonn ou lòt. Ok, se pa de bagay m voye w al etidye, jis li yo, reli yo. Ok, epi lè w ap pratike, tanzantan eseye itilize diferant fòm. Ok, lè w ap reponn tou sa, mete yo an pratik, konsa w ap wè yo rete. Epi tanzantan ou ka revize yo epi w ap mete yo an pratik, w ap tande lang lan, yo repete yo, ebyen konsa y ap pran plas. Se pa de bagay ou pral treat, etidye. Ok, vwala. E lè m di not much oubyen not a lot oubyen nothing much, ok, se nan sans lè w di, lè moun nan ta di w sa k gen la, ok, mwen di, ah, nou poze, ok, nou poze, m la, e n ap kenbe, ok, m jis poze, nou jis trankil, ok, ebyen, ou kapab reponn not much, moun nan di w sa k gen la, what's up, sa k gen la, not much, ok, jis poze, m jis trankil, ok, e n ap kenbe, ok, not much, not a lot, nothing much, ok, nothing special, ok. Se diferant fason ou kapab reponn a kesyon sa. Men WhatsApp la, e lè moun nan di w sa k gen la, pafwa li pli, li enpe ale nan sans, pa egzanp, moun nan vle konnen e kisa w ap fè la, pa egzanp tou. Ok, sa k fè nou ba ou yon dezyèm posiblite, si w ta vle di moun nan men kisa w ap fè la, lè moun nan di w sa k gen la, hey, sa k gen la, ok, sa k cho, sa k gen la, ok, m di, jis poze, jis trankil, ok, nan sans ou tou montre moun nan ke e ou pa an mouvman, ou pa fè anyen vrèman, ou jis poze, ou jis trankil. Men si m ta vle montre ke m ap fè yon bagay, oubyen m jis vle di men kisa m ap fè egzakteman, pa egzanp, m di, m jis chita, ok? Ou ka di, I'm just sitting, m jis chita. I'm just lying, m jis kouche, ok? E I'm just standing, ok? M jis kanpe. I'm just taking a rest, ok? M jis ap repoze m. I'm just working, ok? M jis ap fè yon ti travay, ok? Donk la pou tou montre e men kisa w ap fè. Paske lè w di WhatsApp la, li enpe ale nan sans tou. Lè moun nan di w sa k gen la, ebyen l ta renmen konnen kisa w ap fè la, ok? Si w pa fè, ou jis di m jis poze, m jis trankil, ok? E nèg jis la, ok, m la, ok, ebyen m ka reponn a, m ka bay yonn nan repons sa yo, not much, not a lot, nothing much, nothing special. Ok, si m vle montre men kisa m ap fè, ok, si m ap di m ap li, ok, I'm just reading something oubyen I'm reading something, ok, ensidsuit, ok, vwala. E pa al bay e lòt repons. Pou pa al di lè moun nan di what's up, pou pa al di I'm good, I'm fine, I'm great. Non, se des erreurs e a evite, ok? Vwala. Answit ou gen what's new, what's new, what's new, ok? Ou mande moun nan sa k cho, ok? E sa k cho, sa k regle, sa k cho, ok? La se enpe nan sans pou mande moun nan e sa l regle, sa k cho, ok? Sa k gen de nouvo, ok? Lè moun nan di w what's new, moun nan vle konnen e sa k gen de nouvo, ok? Ebyen a kesyon sa m kapab bay nenpòt nan repons sa yo m te gen la, not much, not a lot, nothing much, nothing special, ok? E lè m di not much, moun nan di sa k gen la, ok? M jis di, m jis poze, jis trankil, ok? M jis la, ok? Ebyen m kapab di not much, not a lot, oubyen m di nothing much, oubyen nothing special, special, ok? Oubyen tou, lè moun nan di m sa k cho, sa k cho, sa k gen de nouvo, ebyen si ou ta vle montre, pa egzanp, men ki sa k gen de nouvo, ou ka toujou di moun nan, men sa k gen de nouvo. Paske lè moun nan di w what's new, li vle konnen sa w regle, e sa k gen de nouvo, ok? E sa w regle, ok? Ebyen, pa egzanp, m ta di, bon, m jis apèn kòmanse fè yon ti travay, ok? I just started working, ok? M jis apèn kòmanse fè yon ti travay, oubyen m jis apèn twouve yon ti boulo, yon ti travay, ok? I just started a new job, ok? M fèk kòmanse yon ti nouvo travay, ok? Lè moun nan di w what's new, sa k gen de nouvo, sa nèg regle, ok? Si m pa regle anyen, m jis di not much, ok? Bon, m jis poze, m jis trankil, sèke ou tou deja montre moun nan pa gen anyen de nouvo, ok? Vwala. Answit ou gen what's going on, what's going on, what's going on, going on, going on, ok? Repete jan ou tande, ok? What's going on, ok? E sa k gen la, ok? Sa k pase, ok? E m kapab reponn nothing much, nothing much, nothing much, ok? Nothing much, se jis pou di moun nan, bon, jis poze, jis trankil, le pli souvan, an kreyòl nou fè sa tou lè moun nan di sa k gen la. Bon, ou konnen nou poze, ou konnen nou trankil, ok? Nothing much, ok? Vwala. E sizyèm fason genyen, se how are things? M ka senpleman di how are things, how are things, Oubyen m di, how are things going? Kòman bagay yo ye? Ok, kòman bagay yo ye? How are things? Oubyen m di, how are things going? Kòman bagay yo ye? Oubyen tou, ou kapab di, how's things, how's things, how's things, how's things, how's things, how's things. Ok, kòman bagay yo ye, ok? La, nòmalman, avèk things ki pliryèl, m ta dwe di how are things senpleman. Men, yo itilize fòm sa nan pale tou pou di kòman bagay yo ye, ok? Donk, se yon erè gramatikalman li enkòrèk, men yo itilize l, e lè w itilize l nan pale pou mande yon moun sa k gen la, e kòman bagay yo ye, ok? Vwala, 3 fason ou gen la ansanm, how are things, oubyen m di how are things going, oubyen m di how things, how things, ok? Vwala, si m ap di, bon, tout bagay anfòm, things are going well, thanks, ok? E tout bagay anfòm, mèsi, things are going well, thanks, ok? Fason ou kapab reponn a kesyon 6 la la, ok? E 7, nou gen, how is everything? How is, how is, how is, how is everything, everything. Tande, repete, ok? Jan son yo fèt la, ok? How is, is everything. Kòman tout bagay ye? Ok? Everything is good. Tout bagay anfòm, tout bagay byen. Everything is good, ok? Si m ap di bon, nou jis la, pa mal, ok? How is everything? Kòman tout bagay ye? Pa mal, ok? Not bad, not bad, m ka di not bad, ok? Vwala. E nimewo 8, nou gen, how is it going? How is it going? How is it going? Is it, is it? Tande, repete jan w tande, ok? How is it going? Ok? E sa k gen la, kòman bagay yo ye, ok? How is it going? Ok? M kapab di, it's going well. It's going well. Ok? Fason w kapab reponn. M pa al di lè moun nan di how is it going, pou al di I'm good, I'm fine. Non. Ok? It's going well. Ok? Bon, sa k gen la? Anfòm, ok? Tout bagay byen, ok? It's going well. Oubyen it's going great, ok? It's going great, ok? It's going great. Tout bagay trè byen, ok? Great. Oubyen m ka di it's fine. How is it going? It's fine. Se ok, ok? Tout bagay ok. It's fine. Oubyen it's good, ok? Good la m te mete l de fwa la, ok? It's good, ok? Kite sa. Oubyen it's alright, alright. L la la, li silans, li plis pwòch a yon W. Alright, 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 ok? Eseye, pa di w pa ka fè son sa, jis eseye, ok? Vwala, eseye fè l jan w kapab la an atandan, ok? Everything's good, oubyen m kapab reponn a kesyon sa, m di everything's good, ok? Everything's good, oubyen everything is good. Everything's, ok? Apostwòf S sa, se fòm kontrakte de is la, ok? Ki vin ban mwen l. M ka di everything is good, oubyen everything's good, ok? E a kesyon sa, yo reponn de fason parèy tou, ok? E vwala, nimewo 9, nou gen how's life, how's life, ok? How's life, ok? E kòman bagay yo ye? How's life, ok? Vwala. E it's good, it's good. Bon, se ok. How's life? It's good, ok? E kòman bagay yo ye? Ok? Kòman nèg ap vire, ok? Vwala, it's good, ok? Se ok. Epi answit ou genyen, finalman nou genyen, how have you been? How have you been? How have you been? How have you been? Ok? I've been good, ok? Been, ok? E double E a la li pwononse e, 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 e. How have you been? How have you, have you been? How have you been? Ok? La yo itilize l sitou e lè ou gen yon, pa egzanp, ou gen yon moun, nou gen yon bon moman nou pa wè, e ou bezwen konnen e sa moun nan fè de nouvo, kòman tout bagay te ye pou li, ok? E ou kapab di, how have you been? How have you been? Ok, how have you been? Men tout se nan sans pou mande moun nan kòman l ye, ou ka prèske bay entèpretasyon a tout. Ok, men gen fason pou reponn. Epi la nou ede w wè ti nyans ki genyen antre yo, ok? E menm e nyans sa yo nou gen yo an kreyòl tou sa tou, ok? Vwala. E how have you been? How have you been? Ok? E ou gen yon bon bout tan w pa wè moun nan, ou bezwen konnen kòman tout bagay te ye pou li. Bon, sa k pase? Kòman tout bagay te ye? Ok? Nou kapab reponn, I've, I've, I've been good. Ok? Bon, tout bagay anfòm. E nèg t anfòm. Ok? Nèg t anfòm. Ok? I've been good. Oubyen I've been great. Ok? E mwen trè byen, ok, tout bagay e anfòm, ok. I've been good oubyen I've been great, ok. si, bon, te gen kèk ti difikilte, tout bagay pa t twò anfòm, ou ka di, I've not been good, ok? Bon, nèg pa t anfòm, ok? Vwala. How have you been? How have you been? Ok, se te videyo n pou jodi a, se te leson n pou jodi a. E si ou poko abòne, abòne sa ap fè nou plezi, like videyo a, ede n nan pataj yo. E nou pa voye al etidye, nou pa voye al chwe tèt etidye, se jis li yo reli yo, konnen fason w kapab reponn a chak kesyon sa yo, ok? Epi lè w ap tande lang lan, lè yon moun itilize yo tande l, ebyen konsa sa ap deja pèmèt ou konprann e men kisa l vle di la. Epi ou menm tou lè w ap pale avèk yon moun, e si jodi a m te itilize how are you doing, pwochèn fwa m ka di what's new, e yon lòt lè m ka di how is everything. Epi eseye toujou revize ka yo, konsa y ap rete. Ok, ou pa al nan tchwe tèt, etidye, epi lè w ap reponn, ou tou sonje a kesyon sa, men fason m kapab reponn, ok? Vwala, e mèsi e pou pasyans ou menm ki fin gade videyo sa jiska lafen. Di nou nan kòmantè kòman w te twouve videyo a, e n ap rewè nan yon pwochèn videyo. See you soon.